ye? Ah, mwen la pitit. M ap fè devwa sa pou m te fè ankò, m pa gen anyen pou m fè. Yo prèske bay vakans. M ap fè devwa paske mwen lè vakans sa a mwen. Oh Jezi. M tèlman anvi vakans la rive la. Mwen menm tou menm ke m pa tèlman gen bagay m pral fè pou vakans lan, men m byen anvi pou l rive. Aprè sa w ap bwè ji? Non, m pa bwè anyen non. Avan m t ap mache a, m t ap wè de yon bagay devan an. Lè m te lakay mwen, m te manje, m te manje. Ah ok. Kijan w bouje a lekòl la menm? Ah lekòl la anfòm, lekòl la la, n ap gade. Ou konnen jan madam sa yo ye. Yo pale anpil, o pou vakans lan la fò nou pase, fò nou sesi, fò nou sela. Manmzèl di m bouke a madam sa, ban m nimewo w non pitit. An? Ah non. Ban m met pa m nan pou ou. Ah, ok, mete l. Ou vle met pa w la tou? Ah, ban m. Aprè sa, e nan vakans lan ou pral pase vakans? Oh, mwen m pral kot matant mwen an. E ou menm? Ah, mwen m poko twò konnen non. Ah, ok. Dakò. M ap rele w. Enben ok, m ap tann apèl ou. Ok. Enben. M pa di w kòman manman w ye? Oh, manman m anfòm, e pa w la? Ah, yo tout anfòm, menm ke. Wè, li resi ban m telefòn nan la. Ah, pa m nan tou. Aprè sa, menm tele a, li sezi l mete anndan chanm li oubyen li pa vle moun fè anyen, ou pou konsantre w sou lekòl sèlman. Granmoun sa, bwè, granmoun sa bwè, yo ban m bwè, yo about. Yo ba w tèt fè mal. Oh, sa bon. Epi tou lòt ane la la, lè m si m pase, kòm m konnen m ap pase, menm ke mwen ane sa m pa twò sou lekòl. Kòm menm ke m pa twò sou lekòl, kòm m konnen m ap pase, lè jou egzamen an rive m ap byen etidye pou m pase, lòt ane a m ta byen renmen m chanje m lekòl paske m pa twò renmen lekòl la. Apre sa. Apre anyen pitit la m poze. Kouche lakay mwen m pa soti. Antoulèka, deyò lakay ou byen bèl. Epi dat m ap pase la, m pase la, m pase la chak tan, m pase moute, m pase desann, m pa janm konn si la e lakay. Asa lè m te wè w lòt bò a, ou te di m rete tou pre a la. A m pa janm sot deyò depi wè men kote m plis renmen ret nan kay sa. Pa gen la pou sot deyò non, pou gen tout bagay ou pa gen pou sot deyò men mwen menm lè m lakay mwen m pa janm sot deyò. Wi, se lè pou m sot deyò m pa janm rache sa fè m. Wi. Wouch, bon m chita m tann Tika, kòm li te di l t ap pase vin dèyè m. M soti pa devan l men m genlè ap soti pa dèyè. M pa ka fè anpil tan chita la non. M ap pran yon ti dlo pou ou. Wi, l ap fè m byen wi kanmenm. Ok, men tant mwen la. Bon, mande l sa l gen la, se mwen yon ti jan pa twò byen. M ap eseye mande l mwen sa l gen. Men dlo a wi. Ah ok, mèsi. Si w bezwen lòt bagay ankò, wa di m. Non, m pa bezwen anyen non, yon bagay m ap mande w. M wè depi lè m wè w deyò a, m wè w yon jan, tankou w pa byen. Sa w genyen? Mwen dòmi m byen, depi m fè lè sa yo dòmi m byen pa dwòk mwen piti. Epi tèt mwen ap fè m mal tou. Fò w bwè konprime paske w pa ka rete konsa jan m wè la bon se yon pwoblèm ou gen oubyen e vle w pa t vle monte lakay ou jan figi w mare konsa. Non depi m te dòmi m te konsa. Bon mwen met gode a la pou ou. Li ale mèsi. Ok. Mwen ban m ale non m gentan. gentan ekri m, li gentan mande m kote m ye. Madanm sa pa vle moun rete yon kote, menm la devan ou pa ka ale, moun soti, li gentan ekri w kote w ye, kote w ye. M ap di l si m prale, men li gentan ekri m, di m pou m vini. Wi pitit, m prale wi. Wi, m pral lakay mwen paske manman m gentan ekri m, li mande m kote m ye, e dat sa l voye m nan, men m poko janm vini. Ebyen ale non pitit. Men ok, m prale. Ou gen nimewo m wa ekri m. Ok. M al fè, m ale twalèt la. Wi, pase bòn fen jounen. Ou menm tou. Bon, m al tann ti ka pi devan paske m genlè wè l poko ap sòti. M al chita pi devan. M pa ka tann moun twòp la menm. Oh, ti ka, depi tann dat sa a, m chita m ap tann ou devan, ou pa janm vini. Ah, m te la wi. E bon m di w, ou konnen klas lan potko lage. Ah, ok. E poutèt sa m potko vini. M wè m fè yon bann tan. M oblije vin pase deyò pou m wè. E pa fòt mwen non, e pa fòt mwen. Kòman w ye menm? Ah, ou konnen nou la, nou poze. E ou menm? M byen wi. Kòman klas la te ye jodi a? Ah, pwofesè sa a bay anpil devwa, anpil bagay, ap plen tèt mwen. Oh, pitit, e pa sèl ou menm non, sè m. E pa sèl ou menm. Wè la, ou kite yon bann bagay la, men mwen m pa fè yo mwen. Bon, fò w fè yo paske w konnen e fò w etidye pou w ka pase. Ah, twòp, twòp bagay y ap bay, twòp devwa. Ah non, se pa vre, devwa yo anpil vre wi pitit. Hey! Men fòk ou fè yo. Anpil bagay pral chache nan liv, pral fè sesi, pral fè, ay, m pa kapab. Pitit o, m konnen fò w fè sakrifis. Men apre sa menm di non. Oh pitit chalè! M la pitit, klas la tèlman fè cho. M la pitit. Pa gen vantilatè anlè a? Vantilatè sa pa fè anyen pou chalè k genyen pitit. Vantilatè sa pa fè anyen pou mwen sè. Ah, kòm ou te di ou t ap pase dèyè mwen, mwen k oblije pase dèyè w la, pa vre? Pitit e pa fòt mwen, ou wè lòt semèn, se mwen k ap pase dèyè w. Ok, m swete sa. Wi. Ebyen apre sa, ou pa ban m nimewo telefòn ou. Ah, e vre wi. Kòm avè l pa tèlman gentan pale. Ah, e vre, pa manti. Wi, m pa gen plim la non pitit. Men ou pot kay nan valiz ou tou, ban m pran youn. M oblije, e ou konnen timoun lekòl sa ap pede mande w prete plim. Yo tou kenbe pitit. Yo ret avè l. Mwen kote m ye la, m kanpe dan di m p ap prete, m p ap prete anyen. Talè la, lè w pran l sou w la, ou pa konnen. Wi. Wouyy, kote m ye la? M wè w pot tout pil kay sa, mwen m pa nan pot tout pil kay. Kay. Men ou bon ou gen tan? M oblije wi pitit, ou konnen. Lè e paran w k ap achte ba ou pitit. Fò bagay. Ekri m wi sè m. Wi m ap ekri w wi, men fò al lakay la tou pou nou pase. Mwen manke vòlè plim ou an pitit. Fò w al lakay la pou nou pase ti tan ansanm. Wi m ap vini lakay ou a. Depi w disponib, w a rele m nan wikenn nan m ap vin lakay ou. Epi ann ale non. Talè pou m zipe valiz. Wi menm valiz la pa vle. Ann ale pitit. Epi ann ale. Mesye, atchè, e ti fanm sa m rankontre avè l la? Mezanmi, depi maten, se Thomasdine m chita tann li la. E depi avanyè nou fin pale, depi semèn pase m fin pale yon bagay ansanm avè l, nou konkli, li di m l ap vin chèche m. Men, gade tann dat. M chita la menm pase, menm konnen m pa konn kote l ap sòti. E mwen menm se yon afè serye m ap fè, si li konnen se blag l ap fè, pa vin fè m pèdi tan m, paske granmoun tankou m m pa ka nan jwe ankò. Tèt chaje. M dòmi bagay sa, bagay sa ap domine m. Chak tan m dòmi genlè e fanm lan m wè devan m. Li ta pase jodi a li pa vin, m tou bay sa vag. M pa nan bagay sa moun mwen menm. M fin granmoun m pa ka fè jwèt timoun ankò. Si w wè l pa ta vin nan mwen menm, m kòmanse grate sann mwen. Si depi kounya l pa serye konsa, e pi devan menm. Li fè m fè kòve, Kounye a timoun yo pral di yo te pale m, yo te pale m, yo te pale m. Mwen m pa ka nan bagay sa. Pito m pran on de twa minit chita la ankò pou m wè si l p ap vini. Pandan m ap di sa a menm, timoun bò isi a pa vle kite w gen on ti kakawo. Bon, ban m fè w desann pou m al. Lè ti kabrit la ap rele la. Bon, m al chèche ti kabrit yo. Paske avan m al lòt bò a la. Jodi a la, fò m gentan chanje ti kabrit yo avan. Chanje ti kabrit yo avan pou m al prepare m pou m rive lòt bò a. M tou bon la. Rad mwen tou pwòp. On ti kakawo yo p ap kite w jwenn la. Men mwen se yo tou. Mwen se yo tou. Ay plat a manchèt m ap pran yo. Men, yo p ap kite w jwenn anyen. Mesye, gade kijan zòn nan abandone mesye. Eeyy! Oh Bondye! Zòn nan abandone, gade raje, gade pye bwa. Oh papa Bondye! Nou gen zèb devan nou pou nou manje, nou gen tout bagay. Pil zèb sa k devan nou, m gen wout pou m fè. Manje zèb, manje zèb, ata vant an nou plen. Lè m vini, m a va ban nou djo. Menm limyè l m pa wè. Bon sa se genlè menm limyè l m pa wè kote l ap sòti la. Menm pwent tèt li poko parèt. Wouyy bagay sa kòmanse banm pwoblèm mwen. M te byen trankil mwen. M te byen trankil. Nan foli fè a fèmen nan sa l met tèt mwen. Pito m fon chita la toujou. Mesye, sa pa konpè Sentoma? M ap tann li la a. Dat m pa wè l, m ap tann li la a. Ya fè m manje bonè. Ah ah! Konpè Sentoma! Mezanmi! Dat m pa wè w, kote w ye? Dekole! Talè sa, koze sa mande grate tèt. Tann dat nou pa wè dekole. Konbyen tan kote w ye menm? M la, m la, m la, m la. Gade, gade, gade. M la, m poze, m poze nan bouk, m wè zòn nan abandone. Monchè, se jou w wè zòn nan. Sa vle di ou konnen tout jèn yo, yo fin ale. Pa gen zòn ankò. Yo pa travay ankò. Ah, depi m wè w nan zòn nan la, genlè ou. Se gwo, gwo koze. Ou genlè gen kèk bagay w ap jere bò isi a la. Paske m gen lontan m pa wè w nan zòn nan. Konpè Deko, ou konnen nou menm, se mon konpè nou ye, gen bagay m pa ka sere w. Non, m konn sa, m konn sa. Monchè, ou konnen, nèg pa ka fè vi yo konsa. Ou konnen fò gon on moun ki pou fè yon ti dyosèl pou ou. Lè w soti nan jaden konsa, fò w jwenn yon moun ki pou pou yon vye grenn bagay pou ou. Ou konprann? Ou konnen bagay yo konpè Deko. Monchè, konpè, simin pase anwo, kounye a la pandan m ap chache kay Wosilia. Ou konn Wosilia? Ok. Kounye a la, m pèdi, m ay sote sou yon ti riril.